Jodi a mwen vin moutre nou kòman pou fè libere espas nan telefòn ou san ou pa retire okenn aplikasyon sou telefòn ou. Anpil fwa telefòn yo plen, men se pa paske nou gen anpil bagay sou yo. Mwen pral moutre nou kòman pou nou fè libere espas, kòman pou nou fè retire bagay ki kache nan telefòn nou. Nou prale rapidman. Mwen prale nan paramèt. Lè mwen rive sou paramèt, m ap klike nan aplikasyon. Mwen deja rantre nan aplikasyon. Sa vle di, lè m rive la, se tout aplikasyon mwen gen sou telefòn sa. M ap pran Facebook. Ok. Wè la m deja rantre nan Facebook. M prale nan estokaj. M ap klike sou estokaj. M klike sou li. Kounye a la li di vide le cache. Vide le cache. M ap klike sou vide le cache. Ou wè konbyen bagay ki te kache anndan Facebook la. Li te gen 13 konbyen mil espas ki te kache anndan Facebook sa. Men m pral libere tout pou m ka kite telefòn nan lib, pou m ka fè telefòn nan pi rapid osi. M ap klike sou vide le cache. Wè la pa gen okenn bagay ki parèt ankò. Sa vle di tout espas sa gentan libere. Mwen pral moutre nou, m ap fè l ankò sou yon lòt aplikasyon pou nou wè. M ap fè yon ti tounen. Kounye a m ap pral pran, m ap chache YouTube pou m pran. Paske YouTube mwen itilize l anpil pou m wè konbyen bagay mwen gen ki kache anndan YouTube la. Pou m ka libere yo yon fwa. Ok, men YouTube la. Kounye a m ap klike sou YouTube. M ap klike sou estokaj. M ap klike sou vide le cache. Ok. Ebyen se bagay sa mwen te vin moutre nou jodi a. Mwen pa t fè videyo a twò long. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. M di w mèsi paske ou t ap swiv mwen avè anpil atansyon. Mwen kwè sa ap ede w tou. Babay, a la pwochèn.